djòb wi. Fo chèk jodi a, misye gon ti moun, fanm nan, fanm nan. Si m ba yo, fanm nan. Purchase your tracks today. May k ap mete. Oh, mèdi vivan silvouplè. Pou sa menm w ap pase la menm salye w pa ka salye m menm. Bon sa w ap di m la, m gen dwa pase m pa salye w menm? Sa se yon pwoblèm? Avan tou, ou ka di m kòman w rele? Poukisa m oblije ba w li? Non, li pa pwoblèm, paske ou konnen mwen m fèk vin nan zòn nan mwen menm m pa la twò lontan, e sa k fè, but mwen m rele Don Solo mwen menm. Bon m pa konnen w menm, ka jis ban m non sèlman, sa pa anyen non. Ou se yon enkoni, m pa bay enkoni non. M dakò ke m se yon enkoni, men m mèt di m, kòmsi m se moun zòn nan, men m pa leve nan zòn nan paske mwen e laba m ap viv mwen menm, e sa k fè ou wè ou pa kòmsi wè m souvan nan zòn nan. Ou sot ki bò? Laba m sòti, Ozetazini. Gade eta nonm nan, gade bab li, gade cheve l. Poko. Ozetazini sa menm, sa l ye la? Poko pou cheve m non ret ap blaze m non. Gon rezon k fè m kite cheve m ap bab konsa. Se paske gon fim ke m pral jwe, mwen m se yon aktè. Sa vle di wòl m ap jwe a fòk cheve m konsa, fòk bab mwen konsa. Yeah, paske m gon nouvo feyton ke nou pral met sou pye la. Paske se mwen menm ki aktè prensipal ladan l. Fòk bab mwen konsa avèk cheve m konsa. E rezon sa k fè kòmsi w wè m kite cheve m konsa, m kite bab mwen konsa. Men m ap viv USA mwen menm. Ou pa sanble ak sa non. E vre? Oh, talè, talè, talè. Yeah. Alo. Ya, wè, m Ayiti la, wi. M fèk vini, wi, menn. Yeah, m pot telefòn pou ou, yeah. M vin a plizyè tou, m vin a plizyè tou. Kòm ou di m ou gen ti zanmi tou, m vin a plizyè. M panse w ap jwenn pou yo tout, ok? Pa pwoblèm non. Yeah, w a tcheke m. Ya, yon zanmi m wi ki te rele m pou kèk telefòn te pot pou li. Eskize m si m te mal pale, men sa pase se te pa fè m byen. Telefòn? Bon, li pa pwoblèm, se pou telefòn, m chaje telefòn lakay mwen, paske m vin a plizyè telefòn. Men ou menm, m pa konnen, menm tou fòk ou ta jere m tou. Men pou jere m, li pa pwoblèm, jere m kòmsi ou ka al lakay mwen avè m epi ou konnen nou jere tèt nou, nou enjoy nou. W ap fè sa? Ok, dakò. Purchase your tracks today. Mache wi, m ba w telefòn ou, fè sa w vle avè l. Anben ok, dakò. Non, m ap pran devan, ou konnen nou pa vle pou moun nan wè nou te sot ansanm. Ban m devan, aprè sa w a sòti ou menm. Ebyen ale. Ala m pran telefòn nan m ba eseye wi. Sak pase la? Ala l pa limen. Oh! Wè sa malandren an fè?